M pa pase pa Tiki, m ap tounen, m pase pa Kata. Kontinan afriken an, m kite Nijerya, apre m tonbe Kata. Kata lage m Miami. M fè apeprè 27 èdtan nan avyon. Malerezman, pandan m lage m ap tcheke paspò pou m tranzite Etazini, pou m al pran Spirit, pou m al Okap Ayisyen. M wè se konsa, 2 ajan vin pran m. E kounye a, yo al avè m nan sal, yo mande m mwa novanm nan 2021 an, kisa m te di ak Maduro? M pa t janm an kontak Maduro mwa novanm 2021. Dezyèm bagay la, kisa m te di ak Maduro nan rankont ajan imigrasyon yo? Kounye a, lè m kite imigrasyon an, yo al avè m nan lòt sal. Y ap poze m kesyon. Yo di m, kisa m t al fè ann Afrik? Kisa m t al fè ann Afrik? M di, si yo vle arete m, yo mèt arete m. M p ap janm di sa m t al fè ann Afrik. Èske w tande? Depi 4 è edmi a minwi, 4 è edmi pou rive minwi, y ap poze m kesyon. Epi, a minwi edmi, yo mete m nan prizon. Se maten an, vè 8 è di maten yo, yo frape pòt lan, epi yo di m soti, y ap voye m nan American Airlines. Yo fè m fè 2 zèdtan nan chanm fwad. E sa ki fè m mal, yo fè m ouvè bouch mwen pou yo mete yon seri de aparèy anndan bouch mwen. Se bagay grav sa ye. Men, sa n ap di, depi w wè loksidan frape m konsa, konnen m frape yo fò. Fò pèp ayisyen konnen peyi an p ap ka rete jan l ye la a. E fòk Ayiti pale avèk tout peyi nan mond lan. Arestasyon sa vle di kisa pou ou, Senatè Moïse? Sa vle di kisa? Loksidan enkyete. Yo pa te konnen si Ayiti ta pral leve tèt li. Sèl sa m konnen, panik sa yo p ap kanpe nou nan wout. Okontrè, se jiskobou nou prale. E sa k fè anvan m kite la, fò m salye jenès la k ap goumen, dyaspora k ap goumen, klas mwayèn nan, pèp ayisyen an, ouvriye yo, geto yo, seksyon kominal yo, yo fenk kòmanse atake nou. M denonse ak Etazini poze la a. S on ak de lachte. Mwen s on sitwayen ayisyen, yon ansyen senatè, yon moun ki te nan eleksyon. Ou pa ka mande m si m al yon kote kisa m t al di non. Sa se lach. Men nouvèl yo fè konprann ke viza ou te anile, èske e sa? Yo koupe viza a. Depi kilè? Non, pandan yo kenbe m lan. Epi yo di m gen 5 an m pa antre Etazini. E ki pizè, s on seri de materyèl yo foure nan bouch mwen. Materyèl yo foure nan bouch mwen yo, ki materyèl yo ye m pa konnen. Ok? Pou nou menm, s on menas. Men menas sa a p ap enkyete nou. Menas sa a p ap entimide nou. Men s on wont! On gwo peyi tankou Lèzetazini, nou nan 21èm syèk, se konsa y ap aji. Men Senatè Moïse, men byen ke ou pa di otorite amerikèn yo kisa ou ta fè Nijerya, men èske se posib pou ta di a pèp ayisyèn kisa ou ta regle nan peyi Nijerya? Yo t ap mande m, m poko ka di. M te soti pou peyi Dayiti. M te soti pou pèp ayisyen an. M te soti pou pitit Desalin yo. Paske nou pran desizyon pou Ayiti pale avèk tout peyi nan mond lan. Kòman w vle Ayiti se nou, nou se Lafrik, hein? Ayiti se yon zèl ki soti nan kontinan afriken ki tonbe ann Amerik. Fò n rekoud Ayiti avèk Lafrik. Se sa nou vin di. E travay sa a, li p ap kanpe nan wout. Nou prale jiskobou, ke yo vle, ke yo pa vle. Ayiti fenk kòmanse pale avèk tout peyi nan mond lan. Se vre ou sou emosyon, Senatè Moïse, men ki opinyon ou sou dat 7 fevriye a? Senatè Moïse, ki opinyon ou sou dat 7 fevriye a? M poko ka opine sou sa. M se baz 47. Jounen jodi a, nou gen lidè nou te voye al reprezante o nivo ann Afrik. Oke, al defann entegrite nou. Al defann dwa pèp ayisyen. Nan sitiyasyon n ap viv la la, Ayiti ap mal viv. Nou gen yon sèl grenn lidè, li rele Moïse Jean Charles, dènye grenn nou rete. Men Jovenel ki te prezidan peyi a, nèg yo fè konplo yo tiye l. Y al kache kay ameriken. Yo pa cancel viza yo, yo pa voye isit, yo pa arete yo. Sa vle di, dèske ameriken te nan konplo pou tiye Jovenel tou, li kenbe yo anba vant li. Jounen jodi a, nou gen grenn lidè nou Moïse Jean Charles nou voye al reprezante pou nou, li pa wè lòt moun pou l cancel viza, se Moïse Jean Charles pou l voye, pou l voye isit pou l fè dcpj vin arete l pou tande l. Sa se yon frekansite. Ameriken pa bay moun respè menm. Ameriken pa bay moun respè menm. Ameriken pa bay moun ki dwat nan peyi a respè menm, menm, menm. Ameriken sa se dènye grenn lidè nou Nou menm fanatik Moïse Jean Charles, kisa nou konte fè la a? Nou menm, otomatikman nou pa jwenn Moïse Jean Charles la, nou poko wè l la la. Nou deside pou nou fè tout bagay la. Tout lè bagay nan peyi a. Si Ariel Henry pa deside l la, pou l fè nou wè Moïse Jean Charles, konnen n ap pale avè l, gade n ap vire, n ap vire Pòtoprens la tèt anba, tèt anba. Ou wè Dèlma kòmanse bloke, nou kòmanse bloke Dèlma, bon sa l wè a la, alèz. Dayè nou lòk li nou menm deja. Nou menm baz 47 nou pa jwe, lè n ap batay nou batay, moun pa manyen lidè nou. Paske nou menm nou sèl moun nou gen le Moïse Jean Charles. Epi touswit Ariel Henry, ou wè si w pa vle, si w pa vle bagay sa vire nan mouda w la, ou pa vle ale rapid 7 fevriye la, fè nou wè Moïse Jean Charles kounya la. Fè nou wè l kounya la, paske nou menm nou pa jwe, ou konnen lè nou pran lari, nou pa jwe nou menm. Wi, wi. Bon, nou menm, baz 47 ki prezan la, nou pa vin kriye pou viza ameriken. Ameriken te ka toujou pran viza l, kòm Moïse toujou di l. Moïse toujou di l li menm, li pa atache a viza. Men, sa k fè prezans nou la, se pou n di ameriken Moïse pa pou kò l. Moïse pa pou kò l, li gen pèp la, ke l t al reprezante a ki di y ap tann li la.